Arab resevwa l an de bwa. Tren revolisyon an, Guy Philippe ladan l, Nader ladan l, e tan dòt moun ladan l. Wè tren revolisyon an, se rekipere teritwa pèdi yo. Tren revolisyon an, se pa boule komisarya, se al rekipere tout komisarya. Tren revolisyon an, se antre nan tout geto yo, rejwenn pèp la. Pase pouvwa pa ka rete sèl Petyonvil, sèl wo Dèlma. Pouvwa pa ka rete sèl la, sou wout Dèlma la, limit pouvwa se Kafou Ayewopò. Fòk pouvwa a desann Lasalin. Fòk pouvwa a desann Gran Ravin. Fòk pouvwa a desann Kafou Fèy. Fòk pouvwa a desann Matisan. Lekòl la pa ka ouvè sèl nan Petyonvil avèk Dèlma. Lekòl la dwe ouvè Matisan. PM nan nan tren revolisyon an, depi nou wè Arab anbrase l, sa vle di yon pakèt bagay. Paske, m te gen yon ekip m t ap batay avè l. M sonje mesye sa yo te kwaze Claude Joseph nan El Ancho nan pataj gato. Lè mesye yo di, ou pa ka nan Bèchon Jwaye pou Arab nan dèyè ba ou. Yo te di, Claude Joseph te di mesye m yo, al di Martine retire dosye evade a sou do m. Tandike, premye moun ki te vin wè m Okay, se Claude Joseph. Pou l te fè kapital politik li. Jodi a, Arab ranbwase premye minis Garry Conille. Piga okenn sanzave konnen Arab pral atè a pou l al vin ranmase lajan sou do Arab. Sa, Arab ap atè a, lè se revandikasyon pèp k ap fèt, Arab ap atè a. Men lè se moun k ap chache moso gato, Arab p ap atè a. Arab angaje l nan batay la pou l fè PM Garry Conille mete sekirite nan peyi a. Arab angaje l la pou l fè PM Garry Conille konnen ke popilasyon an nan pwoblèm ensekirite, nan pwoblèm chomaj, grangou. Jodi a, m pa panse PM nan fè yon move chwa lè l mande yon kout men pou Arab. M pa panse PM nan fè yon move chwa lè l chwazi kanpe fòs Arab deyò. Pandan ke jodi a m pral jije, gen 3 moun anndan sektè politik la k ap fè kout fil agoch adwat pou jij la pa vin tande m. Jij la te respekte sa lalwa ba li kòm bousòl. Li te odisyone m. E l te pran leswen 2 zèdtan pou l ap, plis ke 2 zèdtan pou l ap tande m, pou l ap di m, Arab, tèl bagay, men tèl bagay yo repwoche w de kisa, de kisa. Jodi a, ann kite lajistis triyonfe. Pa gen okenn moun ki sou tèt lajistis, tout moun anba lajistis. Se poutèt sa mwen menm jodi a, m ap di a chak enstans konsène yo, mete men nou nan pat la. E pa goumen pou mòso gato, goumen pou BNC, goumen pou ona, goumen pou tout pòs, e pa sa pou n fè. Pèp la k ap soufri a, nou pral goumen avèk PM nan, n ap ateri avèk pouvwa. E m pa ba nou yon mwa pouvwa a pa atè a. M pa ba nou yon mwa pouvwa Garry Conille an ap met pye l atè a. Ke yon moun vle l, ke w pa vle l, Arab nan Garry Conille wouj. Se yon fason pou m di abolotcho t nan lari yo pa rete espwa nou sou Arab. Paske se kawotchou a li k mete m malad jodi a la. E kawotchou a m boule twòp ki fè jodi a lè w wè m dèyè bawo, m gen dosye gang, m gen dosye tout kalite sou do m. Tandike yo nan Bèchon Jwaye, mwen menm mwen nan Bouriyè Bo. Moyiz Janchal, pa bliye ou te konn di nou anbasad amerikèn se èlmi nou, anbasad Kanada se Lafrans se èlmi nou, Lafrans se èlmi nou. Jodi a nan kisa w ye menm? Zangi w ap vann. Zangi w ap vann. E ou k te di kraze peyi a. Ou te di kraze peyi a. N ap rekonstwi. Kiyès k ap rekonstwi? M kwè w te di se Lawousi k ap rekonstwi. Jodi a men, jodi a men sa m ap di. Theriel Thelus. Theriel Thelus. Mwen di w mèsi paske m te tande w e prizonye yo fè m tande w tou. Pa gen yon jounal k ap site non Arab pou polisye pa montre w telefòn. Arab men de wi y ap pale pou nou. E se si m ap tou mande avèk moun Okay ki kite aktyèlman la se prizon se gras a Max Kony ki se ekip Garry Conille. Jodi a moun ki sye pou ou se pou li pou chanje chemiz. M ap toujou bò kote dyaspora. M ap toujou nan jistis Jovenel Moïse. Pa gen moun ki ka fè m pa site non Jovenel Moïse. E m ap toujou bò kote Martine Moïse tou. De menm pou Guy Philippe tou. Si li nan bato a, li nan tren revolisyon an. Tren revolisyon Ariel ladan l lan, se pa boule komisarya non. Se rekipere, se rekipere komisarya, se rekipere teritwa pèdi yo. M panse Guy Philippe nan bon tren, m panse ke Garry Conille nan bon tren, libète ou lanmò, fòk peyi a delibere, Arab rejwenn ekip pou l ba.